Monchè, 26 oktòb, e baz nan trè bèl sware avèk Wid, e Le Carlton. Donk, n ap di tout moun, vin danse. Sware sa e danse li ye. So, m ap tann nou, vin enjoy. Donk, n ap tann tout moun. Moun yo debake, debake, epi vin enjoy pou sware a. Bon, apre 26 oktòb, kisa k ap next pou baz? Èske se single, album, sa ye? Monchè, la nou deja an preparasyon la, gon mizik ke nou pral sòti byento, videyo klipe. Donk, n ap travay sou li, m p ap di dat. Pi gen plen dòt, m pa gen kalandriye a avèk mwen, men nou gen pou n pati, ben, yon vwayaj lokal, nou gen pou n ale Nunavut, nan yon bal maske, pou fen mwa. Radyo Televizyon Sakrifis an dirèk depi Kolèj Ahuntsic, nou nan Mwa Kreyòl, nou sot nan Slamania, nou gen atis Polo ki sot pèfòme, men avan mwen antre nan Slamania, mwen ap antre nan nominasyon an dirèk. Polo, kòman w ye menn? Monchè, n anfòm, e n ap salye Radyo Tele Sakrifis, e n ap salye bèl travay ke n ap fè a tou nan kominote an, mesye. M panse kominote a te bezwen nou. Donk nou santi n byen, nou an sante, epi travay yo ap fèt. Kòman ou konprann nominasyon Baz nan Awid la? Monchè, e jiskaprezan sa n ap fè yon briefing sou li paske ou konnen nou menm nou kwè nan travay epi kot nou toujou ap travay, donk biznis lan se sa l mande pou n kontinye travay e n p ap janm lage. Donk nou vrèman fyè de nominasyon sa epi n ap batay pou n rive pi lwen. W ap batay pou w rive pi lwen. Baz la afiche tout kote wi pandan ete sa. Monchè, Baz tout kote, e m panse ke li trè bon pou pouse kilti ayisyèn nan, paske nou gon trè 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 bèl divèsite o nivo de kilti ayisyèn nan, m panse ke li merite pou l pouse plis. Donk, travay la fèk kòmanse, e n ap kontinye batay. Bon, mwen abitye avèk atis la, atis la pase sou platfòm nan deja, nou wè kiyès, se Polo. Li te pase nan Festival Ayiti an Foli, nou te pale avèk li sou platfòm nan. Jodi a, nou rankontre atis la ki t ap pèfòme nan Slamania, ki se yon pwogram nan Mwa Kreyòl. Kòman w konprann evenman Mwa Kreyòl nan Monreyal, tandiske lakay nou ki se Ayiti, depi moun ap pale kreyòl, yo inyore w. Men depi w kòmanse pale fransè, ou s on afè. Kòman w konprann sa? Monchè, m panse ke s on mank de fòmasyon, se inyorans tou. E paske nou gon pèp ki trè fò, nou gon kilti ki vrèman fòt e ke moun yo toujou inyore. E lang nou, e li fè pati de patrimwàn kiltirèl nou. M panse ke lang kreyòl la, e inisyativ sa a, se kanmenm yon inisyativ pou pwomot e lang kreyòl lan, e m panse ki trè enteresan, pi atravè sa nou resòti kilti ayisyèn nan tou, donk m panse se yon trè bèl inisyativ. Yon trè bèl inisyativ, ou patisipe ladan l jodi a, ou sot pèfòme menn, kòman evolisyon an ye, kòman ou santi w aswè a, m sot wè w sot kraze anndan menn. Monchè, se te yon trè bèl sware, e kote ki te amne slam pwezi pi chanson, pi se de sware ke anpil moun ta renmen wè, ke yo pa wè souvan. Lè w gen tèks asosye a la mizik. Donk, gen moun k ap slame, moun k ap fè tèks, epi moun k ap chante. Donk, m panse se te yon trè bon merge, eskize anglè a, se te yon trè bon, yon trè bòn fizyon. Se te yon trè bòn fizyon, epi ki fè yon sware majik. Tout moun kontan, epi moun yo soti la avèk anpil souri. Anpil souri o lèv, te gen anpil gwo moun ki te la tou, gen moun e politik, e manm piblik tou, pèsonalite piblik, ou menm tou osi ou se yon manm pèsonalite piblik, m ka di se yon sware ki reyisit, ou menm kòman ou te wè sware a, ki esperyans ou ka pataje avèk nou? Monchè, jan m di w lan, sware a te vrèman rich, te gen plizyè atis ki te la, sa k t ap di tèks, sa k t ap chante. Donk, m panse ke se fizyon sa k te gen nan sware a ki fè moun yo sòti vrèman kontan. Epi tout gwo potorik politik sa yo k te la, mesye sa yo ki kontribye a kilti ayisyèn nan, ap devlope kilti ayisyèn nan nan Monreyal. M panse ke s on fyète pou n delivre yon si bèl spektak devan yon piblik ase rich. E m panse ke ap gen anpil lòt spektak ankò, se pa dènye a, donk n ap di moun yo pou yo toujou vini. Ou te nan koral la men, m pa t panse ou te, ou fè tout bagay yo wi. Monchè, ekout, se yon bagay ki nan san nou, e m panse ke nou te gen yon bèl ekip, nou fè yon bon tan repetisyon, n travay, epi n delivre jodi a, donk se yon fyète. Bon, m ka di baz afiche 26 oktòb, e kòman sa ap ye? Monchè, 26 oktòb, e baz nan yon trè bèl sware avèk Wid, e Le Carlton, donk n ap di tout moun, vin danse, sware sa e danse l ye, so m ap tann nou, vin enjoy, donk n ap tann tout moun, moun yo debake, debake, epi vin enjoy pou sware a. Bon, apre 26 oktòb, kisa k ap next pou baz? Èske se single, album, sa ye? Monchè, la nou deja an preparasyon la, gon mizik ke nou pral sòti byento, videyo klipe. Donk, n ap travay sou li, m p ap di dat. Pi gen plen dòt, m pa gen kalandriye a avèk mwen, men nou gen pou n pati, ben, yon vwayaj lokal, nou gen pou n ale Nunavut, nan yon bal maske, pou fen mwa, pou kòmansman novanm. Nou gen pou n al pase 3 jou Nunavut. Aprè 26 oktòb? Wè, Nunavut. Donk, nou kontinye ap travay, epi n ap di moun yo, depi yo wè afich yo, anvayi djaz la. Pa neglije, anvayi djaz la, vin danse, n ap tann nou. Si w ta gen yon dènye mesaj ou t ap voye pou fanatik Polo yo, pou fanatik Baz, e fanatik Cynthia ki sot wè l sot ap pèfòme ansanm avèk ou, kisa li t ap ye? Monchè, mesaj lan li klè, e nou menm etank atis, nou menm etank atis, fyète nou, se pou nou travay pou ou. Donk, n ap pwodui, n ap travay, n ap repete, epi n ap delivre, se pou ou. Donk, aswè a la, sa k fèt lan, n ap di moun yo, se pa yon dènye fwa pou yo kontinye vini, pou yo wè nou. Cynthia te la, mwen te la, te gen yon pakèt bèl lòt atis. Donk, se te yon bèl line-up. Donk, pwochèn fwa, debake an foul, sware yo ap toujou bèl. Bon, atis la, mèsi anpil. Mwen te kontan gen w sou Radyo Televizyon Sakrifis. Li p ap yon dènye fwa. Monchè, se yon plezi. E jan m di w la, m apresye travay ke w ap fè a, m apresye travay Radyo Tele Sakrifis, paske gon pakèt bagay k ap pase nan kominote a, moun yo bezwen wè l, yo bezwen ekspoze. Donk, Radyo Tele Sakrifis la pou sa. Big up guys, kontinye travay lan, kenbe fèm. Mèsi. Se te Benjiny Bruno pou Radyo Televizyon Sakrifis.